jwenn yon garanti nan men, men se pa paske yo wè bezwen kapab toujou fè. N ap toujou manje. Nou senk lajan. Kat ti fwa. Kat ti fwa, jounen chwa nan bil nou peye mesye. Madanm Maye. Nèg yo pa konnen. Oh, madanm Maye la? Se pa mwen ki ta fè revoke non. M di cha. Tande. Shit! Se la menm. M pap bat madanm Maye non, paske se mwen pou bay kòb pou fè manje, e mwen pou bay kòb pou fè manje, m pap bat. Bon dò a. Bon grenn li. Fò chita la. Fòk nèg yo ta gen konsyans. Si jodi. M di pa gen moun ki inosan ladan. Oh, men, oh, mesye marye. Oh, madanm, madanm, ou te la, w t ap dòmi. Oh, ou t ap manje, ou t ap manje. Ti manje a byen dou la, m fin manje a la. M pa t fè manje non, mesye marye. M pa t ap. Ou pa t fè manje, madanm, epi m jwenn manje la. Madanm, pa janm pa fè kè a moun sote. Mesye marye. Madanm, pa janm pa fè kè a moun sote, sa. M pa fè manje non, m pa t ap fè manje non. Enben ou pa t ap fè manje, madanm, e vwazin nan ki voye manje a la, men. Bon, vwazin nan pa la, sa fè 2 jou vwazin nan al andeyò, di konsa vwazin nan k voye manje pou mwen. Vwazin nan pa la? Vwazin nan al andeyò, wi. E kiyès ki mete manje a la? Mwen m pa konnen, se pou te vin rele m pou te mande m pou ki moun. Madanm, ou t ap dòmi, ou t ap dòmi, ben, ben, men rele w, ou t ap dòmi, sa e prensip, se m pa ke reve, madanm m ap dòmi, wi, pou men reve, pou m di bay manje. Madanm, radyo, de madanm. An bon ti nouvèl la la. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ap vin, vin bay. M pa nan bay. Genyen tèks wi. Men beni sa. Mesdames et messieurs, vous êtes à l'écoute de Radio TPN Prod FM. Radio TPN Prod FM la pou enfòme w de tout sa k ap pase nan peyi an. Gen yon gwo kriz k ap pase nan peyi an. Si toutfwa ou pa t kite madanm ou ap fè manje, epi ou jwenn manje sou tab la, bon, manje ke ou jwenn sou tab sa, li pa yon bon manje. Paske i gen yon espri k ap mache mete manje sou tab chak grenn moun nan peyi an pou yo ka tiye moun. Konprann? Pou yo ka tiye moun. Si toutfwa ou jwenn yon manje sou tab ou e ke manje a, madanm ou pa t ap fè manje, ou mèt konnen ke. Ou wè m pran w la. Quelle humiliation. Quelle humiliation. Quelle humiliation.